N ap di bon sole pou tout moun. Donk, jan nou te anonse li, nou te pibliye, nou te note li nan paj la. E jodi a, n ap resevwa yon gwo kokennchenn fanm, e ki se Sèkmèt, ki fè pati de youn nan moun nan premye moman ki t ap asire astroloji sou paj Ayiti Koneksyon an. E jounen jodi a, menm si li pa toujou devan de la sèn, li fè pati de youn nan moun ki nan kad emisyon de kalite ke nou ap fè, kritik li pou li ede nou toujou ale nan bòn direksyon. Donk jodi a, n ap gen Sèkmèt ansanm avè nou. Nou pral pale ansanm avèk li sa li konnen pi byen e ki se astroloji. Epi an menm tan tou, nou se Ayisyen, nou p ap anpeche ke nou pale de yon ti kras de peyi nou, men antretou li genyen yon mouvman ki se Vodou se lavi, yon chanèl ki ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan, pa menm kominote ayisyèn nan, nan rezo sosyo yo, sou kesyon kilti nou, vodou, e l ap gen pou l pale de sa ansanm avèk nou. Donk, e pou nou kòmanse, Sèkmèt, nou di w byenvini, se yon plezi pou m pataje panèl sa ansanm avèk ou. Kòman nou ye? Oh, nou trè byen. Mèsi, Filozòf Analfabèt. Mwen kontan pou mwen la ansanm avèk nou, avèk Ayiti Koneksyon. Gen lontan ke mwen pa vini pale avèk nou. Donk, mwen kontan jodi a ke mwen jwenn opòtinite sa a pou mwen kapab konekte avèk peyi mwen, avèk moun mwen yo, avèk tout moun mwen konnen ki gade Ayiti Koneksyon. Mwen trè fyè de Ayiti Koneksyon e de kote li rive jodi a. Donk, mwen trè kontan pou mwen la jodi a. Mèsi bokou. Ok, Sèkmèt. Ok, se trè byen. Bon, de tout fason la mentnan, Sèkmèt, èske ou kapab, alò pou moun ki ap gade w premye fwa, fè yon brèf prezantasyon, pale de kiyès ki Sèkmèt lan, epi eksplike nou ki kote ou pral kwaze avèk astroloji, ou pral devlope lanmou sa, e tout moun k ap gade avèk tan damou, tan denèji pozitif, ki kote ou te kwaze avèk astroloji, alò prezante nou Sèkmèt un peu, epi kote lanmou sa sòti, kote ou te, kòman, ki kote ou devlope pasyon sa pou astroloji? Oh wi, so, non Sèkmèt lan, se yon non ke mwen adopte, m kwè sa gen 3 zan de sla, ke mwen adopte non sa. Mwen renmen Sèkmèt paske Sèkmèt se yon deyès de gè ke li ye e yon deyès de gerizon ke li ye. Nan kilti ejipsyèn nan, ok, ansyen ejipsyèn nan. Donk, mwen te vin etidye anpil diferan dye e deyès nan kilti ejipsyèn nan, e mwen te vin chwazi Sèkmèt kòm non ke mwen bay tèt mwen, non espirityèl ke mwen bay tèt mwen, paske mwen renmen enèji Sèkmèt lan, mwen renmen lefèt ke li kanpe pou jistis, li kanpe pou sa ki kòrèk. Li se, daprè mitoloji ejipsyèn nan, li se pitit solèy Ra, ok? Donk, si w konnen un petit peu de culture égyptienne nan, w ap konnen ke yo rele solèy lan Ra, dieu de soleil lan, li rele Ra, R-A oubyen R-A-H. Donk, mwen vin renmen tout bagay sa yo de li, mwen renmen lefèt ke li se enèji lyon, e nou konnen nou nan sezon lyon kounye an tou, donk nou nan sezon Sèkmèt menm kounye an la. Donk mwen te vin adopte li paske mwen se yon moun ki renmen kilti lan, e non sèlman sa tou, mwen renmen kisa ke Sèkmèt vle di, ok, e tout sa ke li reprezante, sitou nan kilti afrikèn nan, nan kilti nou, e li gen anpil bagay pou li wè avèk non sèlman gerizon, pou batay, e jistis, e pou pa lage lè ke w ap konbat yon bagay nan vi w, se pou konbat li jiskaske ou genyen. So, e poutèt sa mwen renmen, mwen te vin adopte non Sèkmèt sa. Mwen menm, mwen se yon moun ki fèt de paran ayisyen, mwen fèt Ozetazini. Mwen te viv an Ayiti de laj de 7 an jiska 17 an, e mwen vin konnen lè m te ann Ayiti, lè m te timoun ap leve, mwen te leve kay granmè mwen. So, m te leve avèk anpil matant mwen yo e monnonk mwen yo. E matant mwen yo, sitou, le maten yo te konn toujou ap tande astwoloji yo, kisa ki siy yo ap di pou jounen an, e tout bagay sa yo. E m kwè m te gen 8 an sèlman, e m te vrèman entrige, m te vrèman renmen kijan ke yo menm yo te eksite lè ke yo ap tande kisa ke siy yo ap di yo, oubyen kisa y ap pale de siy yo. Epi se konsa ke mwen vin vrèman enterese a etidye, a li, a konprann, a gade syèl lan, gade solèy lan, gade lalin nan. Donk tout bagay sa, epi avèk lekòl, edikasyon, bon, tout bagay vin un petit peu vin fè sans pou mwen, epi se konsa ke mwen vin etidye astwoloji tout vi mwen. Ok, ok. Men Sekhmet, ou eksplike nou a lorijin kote pasyon an sòti e ou menm e ou vin ap pèfeksyone ladan ni. Si w ta gen pou ta defini astwoloji avèk pwòp mo pa w, se kisa w t ap di de astwoloji? Bon, astwoloji vrèman se yon etid de mouvman de non sèlman planèt yo, men de tout kò selestyal ki genyen dan linivè, nan syèl la, ok, ki gen pou wè avèk nan ki pozisyon yo ye nan syèl la e ki rapò tou ke yo genyen nan enfliyanse nou menm ki sou tè a. Non sèlman nou menm kòm lèzimen, men tou kontinan yo, peyi yo, lanati, bèt lan yo, ok. W ap wè kijan astwoloji enfliyanse anpil bagay. W ap wè ke menm Labib lan, ok, genyen de referans ke Bib lan fè, e w ap wè ke li vrèman konekte avèk astwoloji. Ok, donk astwoloji se yon li syans, men li pa syans tou. Li lanati, li gen pou l wè avèk anpil diferan degre, ok, li gen tout etid sa yo, e chak planèt lan yo, gen de lè yo amonize youn ak lòt, oubyen gen de lè yo pa amonize, e ki tou lè ou menm ou fèt, lè ou se yon moun ki fèt a tèl lè, tèl jou, tèl, anba tèl siy, tout bagay sa yo, donk yo, li vin enfliyanse moun ke ou vin deveni an, ok? Donk se pa sèlman solèy la ki enfliyanse w, ou genyen Saturne ki enfliyanse w pa rapò a disiplin, paske Saturne se planèt de disiplin ke li ye, e de lòt bagay tou, men jis pou m ban nou yon egzanp, epi Venus se yon planèt de lamou, de chans, e de lajan tou, ok. Epi nou gen lòt planèt la yo ki gen chak karakteristik pa yo. Donk, tou depann de ki degre yo ye e nan ki konjonksyon yo ye, oubyen nan ki jan yo alinye lè ke ou menm ou te fèt, li vin ba ou yon seri de karakteristik. Se sa fè gen de moun ki fèt anba yon siy, epi yo gen dwa di, men m pa santi mwen se siy sa, mwen pa konsa, mwen pa vrèman wè poukisa. Se paske gen dwa genyen yon lòt siy ki nan yon lòt planèt ki ap enfliyanse ou pi fò, ok? Epi li gen pou l wè anpil tou avèk anviwònman w, nan ki anviwònman ke ou te leve, ke ou abite, sa enfliyanse nou tou. Donk se pa, astwoloji an pa jis yon bagay ki, kòm ta di, nwa e blan, li genyen plizyè diferan aspè ladan li, e ki fè li trè enteresan, sitou avèk sikolojikman, kijan ke nou menm nou panse, kijan nou pèsevwa lavi a. Ok, se trè trè enpòtan. Ou ba nou anpil bagay la. E gen de moun, nan serye, ou ba anpil bagay, anpil bagay. E mwen menm se toujou yon plezi, m toujou ap aprann. Menm si w vodou se lavi, menm si m pa gen anpil tan, de tanzantan, m fè yon ti monte. Ou fè yon ti koudèy. M fè yon ti koudèy, paske m toujou ap aprann, m toujou ap aprann, ok? E se sa ki enpòtan, moun ki plante nan kilti yo, k ap chèche konn tèt yo, e ki ap fè yon travay ki pou pote yon bagay a sosyete a, w ap toujou gen pou aprann. Pandan ou menm w ap chèche bò kote pa w la pou pote, ebyen w ap pran nan, epi lè sa, gade, makout ou ap plen, paske w ap pran tout kote. Ok? Yeah. Yeah, se nan sans sa. Epi n ap di moun ki anba live yo, ede nou pataje l, pataje li nan gwoup ke nou ye, pataje li, abòne avèk paj yo. Gen paj Sekhmet ki ouvè sou sa tou. M pa konn sou ki paj ou ouvè, gen paj Haïti Connexion yo. Donk live sa pèmèt ke nou pataje l plis posib avèk moun nou genyen, zanmi, sou gwoup nou ye. Mentnan, Sekhmet, yeah, mentnan, alò m pa konnen sou ki gwoup Sekhmet ou pataje l, nou kapab mande sa tou an menm tan pou yo pataje li nan sa w ye. Oh, mwen te pataje sou Facebook, Vodou se lavi, avèk YouTube, Vodou se lavi. Donk, mwen salye tout moun mwen yo ki la. Mwen wè kèlke non ke mwen rekonèt. Donk, mwen di nou tout, ayibobo, bilolo, nan non Manman Dantò pou nou jodi a. Ayibobo, ayibobo. D'où mentnan Sekhmet, gen de moun ki rete kwè ke kòmsi yo pa bay astroloji ankenn, kòmsi pou yo menm yo pa menm kwè ladan l, yo pa ba l regle anyen. Ou menm antanke moun ki fè eksperyans, ki etidye, si w t ap defini astroloji nan lavi yon moun, èske w ta ka itilize, alò nan twa vokabilè sa yo, m pa konn kiyès ki t ap pi prè oubyen w t ap di yon lòt, èske w ta ka di astroloji a li enpòtan nan lavi yon moun, èske li endispansab oubyen li itil? Selon ou menm, se ki tèm, ki vokabilè w ta ka itilize pou yon moun, kisa astroloji a gen, ki enpòtans astroloji a gen nan vi yon moun? Donk, mwen ta di nan de sa ou di yo, m ta di ke li itil e li enpòtan. Poukisa li itil? Paske astroloji vrèman ede ou nan yon seri de bagay ke ou pa kapab konprann k ap pase nan vi ou. Ok? Donk, si ke ou genyen de konesans ki trè, kòman m ta di, de baz, de konesans de baz, ou konnen planèt yo, ou konnen karakteristik planèt yo, ou kapab wè kijan ke plasman yo ye jodi a, oubyen kijan plasman yo pral ye nan tan k ap vini an, oubyen menm dans le passé, astroloji ede w konprann le passé tou, ok, paske kounye a la, nou nan tan Vèso, nou nan è Vèso, nou sòti nan Pwason. Pwason se yon siy de dlo ke li ye, eleman dlo, ki se yon enèji de ilizyon, yon enèji de bagay ke, de rèv, yon enèji de, you know, kote ou vrèman wè ke se nan yon tan misterye ke ou ye. E w ap wè ke pandan tan Pwason an, se te tan Labib sòti, you know, Jezi, anpil relijyon vin sòti nan tan sa yo. Ke se paske yo te bezwen, lèzimen t ap fè sa pou yo te kapab bay istwa a, paske yo pa t vle moun konnen vrè istwa lan. Donk, yo te oblije itilize relijyon pou yo bay pèp lan yo, sosyete, bay latè, yon bagay pou yo absòbe oubyen pou yo vin konnen oubyen pou yo sibi a li, ok? Donk, se poutèt sa, sezon, alò, pa sezon, era Pwason an te ye, se pou sa l te itil. Men kounye a la, nou nan tan Vèso. Vèso kòmanse, ou kapab di li kòmanse lè konjonksyon nou te gen, sa gen 1 an, 2 zan de sela. M kwè se te desanm, janvye 2020 ke sa te fèt, ok, donk nou deja, nou fèt antre nan è de Vèso a, ki vle di yon tan de imanitè, yon tan de teknoloji, se yon tan de òganize, yon tan de releve, rebele, ok, Vèso se bay verite. W ap wè ke nan senbòl Vèso a, l ap vèse dlo nan yon vaz, e kisa dlo sa sinyifi? Se li sinyifi laverite, li sinyifi lavi. konesans, li siyifi yon pakèt bagay. Anpil moun panse ke Vèso se enèji dlo, men non, Vèso se enèji air ke li ye, ok? So, air se yon enèji de mantal ke li ye, yon enèji kote konesans lan ouvri zye nou pou nou kapab wè yon seri de bagay ke nou sipoze kite air pwason an, nou aprann de li, li montre nou yon seri de bagay, li montre nou de bon bagay e de move bagay. Kounye a la, Vèso k ap antre kounye a la, ap fè nou revele, se anpil revelasyon k ap fèt nan tan Vèso a. Donk, se poutèt sa ke mwen santi ke moun ta sipoze konnen de astwoloji pou yo kapab konprann ki enèji k ap degaje kounye a la, e mwen pale de sa anpil nan Vodou se lavi, paske se nan astwoloji a ke mwen pi pale, ok, mwen kite vodou a pou moun ki pi ekspè yo, men avèk astwoloji, se vrèman, se yon enèji ke li ye, e enèji, nou tout se enèji, se enèji ki tout bagay, ok? Menm sa ou panse ki p ap vibre a, l ap vibre, ok? Menm plim sa ki la nan men m nan, menm li menm tou, li genyen yon vibrasyon ladan li, nou jis pa ka wè li avèk zye nou. Donk se konsa, lè ke planèt yo plase yon fason, li enpòtan pou ke menm si ou pa vle etidye li jan ke mwen menm mwen etidye li, men ou gen dwa di, ah, Saturne ap fè yon bagay wi la, Mercure ap fè yon bagay wi la. Genlè se poutèt sa mwen ap pale anpil konsa, paske Mercure nan plas mwen, ou konprann? Oubyen genlè se poutèt sa ke mwen santi mwen damou kounye a la, paske Venus vrèman ap afekte chart natal mwen. Donk se konsa. Non, men se trè enpòtan sa w ap di a. Bon, men mwen fè eksperyans gwoup WhatsApp sa fè kèk tan. Ou ka swiv gon peryòd, m pral eseye note l, m pral eseye fè sa. Ou ka swiv gon peryòd ki rive, menm sou gwoup WhatsApp yo, tout moun fè silans. Ou kòm gen enpresyon, moun pa menm twò anvi tande. Epi gon peryòd tan ki fin pase, tout moun, w a di tout moun fèk dekachte, y ap pale, tout sijè vin daktyalite. Donk, anfèt, enkonsyamman, gen de bagay nou konn wè. Men pandan w ap pale la, e Sèkmèt, e mwen, m ap poze yon kesyon. Lè w ap pale nou soti nan è pwason pou nou tonbe nan è, m kwè ou pale nan è nou ye la kounye a. Vèso. Vèso. Sou ki baz, sou ki, kòmsi, anndan astroloji an, ki lè w konnen w soti nan yon è pou ale nan yon lòt è? Èske se siy zodyak? Èske se yon tan byen detèmine? Sou kisa nou detèmine pou n di nou soti de tèl è nou pral nan lòt è? Èske w kapab pote yon ti presizyon pou nou nan sans sa a? Wi, donk li chanje è, ok, siy yo chanje chak 2562 zan, yon bagay konsa, 2006 an, 42, m pa sonje egzakteman, men chak 2000 konbyen dane ke astroloji an, donk wou astroloji an, li vin vire pou ke li kapab di, bon, se siy sa kounye a la ki pral afekte lemonn, ki vrèman genyen mesaj pa li pou li pote, pou ke li kapab fè travay pa li, paske chak siy yo gen travay pa yo pou yo fè nan yon è, ok? Donk nou menm kounye a la, nou antre, nou fèk antre nan è Vèso, donk nou trè chanse, nou menm k ap viv sou tè a kounye a, paske non sèlman nou eksperimante è pwason, men nou gen chans pou nou fè tranzisyon sa, ok? Poutèt sa m toujou di ke se pou nou vrèman di tèt nou ayibobo pou tan sa ke nou menm ki lèzimen sou tè sa kounye a, ki ap wè ki jan ke limanite ap fè yon tranzisyon ekstraòdinè, ok? E wi, gen anpil de pèt, gen anpil soufrans, gen anpil gwo chanjman, anpil bagay ke nou pa konprann sa k ap pase, men nou menm ki kounye a la, ki ap viv kounye a, nou kapab di ke nou fè pati de tranzisyon sa, paske timoun ki pral vini apre yo, yo menm yo pral viv nan tan Vèso. So, se poutèt sa, se pou nou konnen bagay sa yo. E mwen vrèman, se pou m te fè rechèch la, pou m te kapab ban nou egzakteman ane yo, byen ke li, gen de lè li fluctue, gen de lè li kapab 10 an, 3 an de plis ou mwens, men se nan se moman sa, se 2000 konbyen ane ke li chanje. Non men, ou di yon pakèt bagay la, e la sa montre nou, lòske nou konnen chak è yo, kisa yo pote, donk la nou ka gen yon predispozisyon pou nou konprann ke n ap chanje yon paradig, si tan an, sikonstans yo, as yo jwe an favè nou, nou gen rezon pou n fè sa n gen pou n fè a pi vit. Donk la ou vin konprann nesesite pou konprann. Se yon pakèt bagay w ap di la. E m sonje m t ap swiv yon emisyon ke w te fè, oke, sou Haïti Connexion, kote w t ap montre ke menm anndan astroloji, lè w konnen siy tèl moun, ou ka konnen ke li gen tèl tanperaman, li pèmèt antanke moun a moun ke ou adapte, ou di bon m konnen, sa vle di ke nou pa ka toulède youn ap monte nan kay la. Sa vle di ke kesyon astrolojik lan, li vrèman gon pakèt enpòtans menm nan relasyon moun a moun, hein. Wi, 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 li genyen anpil, anpil enpòtans pou konnen lè ke ou, sitou lè w ap viv avèk moun nan menm kay, ok, oubyen moun ke w ap travay avèk, gen de lè si w rete pwòch a yo lontan ase, w ap mande poukisa ke moun sa konsa, poukisa san m pa ale avèk moun sa, oubyen poukisa mwen antann mwen avèk moun sa tèlman, mwen renmen enèji moun sa. Ebyen, kou w konnen siy moun nan, ok, oubyen ou konnen un petit peu de chart natal li, ou gen dwa wè poukisa, ok. Se tankou, you know, ou jis la pou ke ou kapab konprann moun sa. Donk, li enpòtan pou nou fè sa. Donk, tankou mwen menm, mwen se yon Vèso, mwen se enèji air, ok, mwen se yon eleman air. Donk, mwen konnen ke lè mwen rankontre yon eleman dlo, mwen konnen ke moun sa, jan ke li pral pale, l ap yon ti jan pi emosyonèl pase m. Ok? E sa pa vle di ke mwen pa genyen eleman, lòt siy nan yo oubyen lòt eleman yo nan mwen menm, men pa m nan gen dwa un petit peu pi fò paske solèy lan te briye nan siy Vèso a, ki se yon eleman air. Donk, se poutèt sa, ou gen dwa wè ke lè ke ou rankontre yon moun ki yon lòt eleman oubyen yon lòt siy, ou gen dwa di, ah, ok, m konn kijan ke mwen pral abòde moun sa, mwen konprann moun sa, mwen kapab tolere moun sa, paske li fèt yon fason, menm jan mwen menm, mwen fèt yon lòt fason. So, se konsa, e se sa ki pote balans nan lavi a, e se sa ki fè ke li bon pou nou konnen bagay sa yo, pou nou menm kòm imen, nou kapab konnen ke nou sipoze balanse youn ak lòt, nou sipoze ede youn ak lòt nan konpòtman nou e nan kijan ke nou pèsevwa yon seri de bagay nan vi nou. Ok, se trè trè enpòtan. E mwen menm, m p ap ba w manti, piske ou nan domèn astrolojik lan, ou s on Ayisyen ki plante nan kilti, èske anpil fwa, gen de vodouyizan m konn ap tande, yo pa rann yo kont ke si, an fèt, kòsmòs la, oubyen genyen ki konnen, petèt nan konesans. Pito m poze kesyon, èske nan relasyon ou menm avèk Ayisyen nan vodou, èske w panse nan vodou a moun yo pran konsyans de enfliyans kòmsi astroloji an? Èske w santi, paske m konn tande anpil vodouyizan k ap pale ki di w ke vodou pa gen anyen a wè avèk astroloji, m pa konn si w fè fas avèk sitiyasyon sa, men m tande l deja, e èske ou gen enpresyon ke yo konprann, tout moun gen nan yo ki, èske yo konprann dimansyon sa, oubyen kisa k fè ke yo pa rive sezi pati sa a? Kisa w ta ka di nan sans sa a? Ok, mwen se vrèman senp pou konnen poukisa, paske se yon bagay ke menm nan Bib la, ok, yo di astroloji s on bagay malefik ke li ye, se yon bagay de sòsyè, sòsèlri, ok, ke li ye, donk yo pa vle anpil fwa, anpil Ayisyen, sitou pa vrèman enterese a astroloji, oubyen yo pa konprann li, oubyen yo pa vle pran san yo pou ke yo vrèman wè ki enpòtans. enpòtans li genyen nan vi yo, e oubyen jis yo pa wè ki sa l gen pou l wè avèk vodou. Alòske astroloji gen anpil pou l wè avèk vodou, paske ke vodou se lanati, vodou se lavi, ok? So, nou konnen ke chak mwa yo, yo gen rapò a yon sèten enèji, yo gen rapò a yon sèten lwa. Ok, donk si nou gade tankou nan mwa ke nou ye la jodi an, nou nan mwa jiyè, jodi an, mwa sa se mwa ogou ke li ye, ok, donk jiyè gen pou l wè avèk enèji de dife, enèji de solèy, ok, enèji de kouraj e de batay. Donk nou konnen ke deja ke ogou se konsa li ye, se sa ke ogou fè, l ap batay pou jistis, l ap batay pou nou, pou nou kapab toujou genyen nan lavi a, pou nou gen kouraj pou sa, ok? Donk li gen rapò pou l wè avèk sa. M kapab bay yon egzanp pou manman Dantò, tankou mwa pwochen an la, nou pral antre nan mwa manman Dantò, ki se mwa out. Out se mwa ki gen pou wè avèk vyèj, ok? E vyèj se yon enèji feminin ke li ye, e vyèj se premye manman. Donk, w ap wè ke vyèj lan gen pou wè avèk enèji manman Dantò a, ki se yon enèji de manman ke li ye, de pwoteksyon de manman an tou, ki la. Donk, yo tout vrèman, tout bagay yo konekte, men mwen kwè ke nan vodou ansestral nou an, yo, oubyen vodou zansèt nou yo ke nou menm nou te grandi ladann nan, yo pa t vrèman fokis sou sa, paske se te yon mank de edikasyon e se te yon mank de ekspozisyon, ok? E legliz pa montre w sa, e nou tout konnen nou tout leve nan relijyon, donk akoz de sa, sa vin vrèman, vin tankou yon bagay ki pa eksplore ditou, ok? E yo jis pale plis de horoscope du jour, ok? W a jwenn yon astrològ ki kapab defini kisa enèji an kapab ye pou ou, tou daprè de ki kote planèt yo ye nan siy nou, epi se sa sèlman ke anpil Ayisyen konnen, yo jis konnen siy yo, epi that's it. Yo pa konnen kisa siy nan vrèman vle di. Donk se poutèt sa mwen toujou fè anpil efò pou ke mwen repete menm bagay yo nan sa m ap di sou Vodou se lavi, nan emisyon m yo, epi mwen eseye fè de ti videyo pou ke yo kapab konekte, rezone avèk enfòmasyon ke m ap bay lan. Se trè, trè enpòtan. Alò tou, nou pa bliye kòmsi mond oksidantal la gen anpil destriksyon li fè nan non bagay yo, nan pwofondè. Èske l egziste, èske sa ta ka rive ke nan tan ansyen yo, piske ou gen yon konesans ki plizoumwen apwofondi, èske li egziste anndan astwoloji an, ann di nan peyi Kemet, e oubyen Akiboulann, èske selon ou menm, nou te gen yon fason nou te wè astwoloji, menm non planèt yo nou konnen ke nou konsyan ke oksidanto yo chanje l, èske te gon, menm si petèt te kapab toujou genyen menm, paske nou konn pèp Dogon an tou, se yon pèp ki trè pouse an matyè de zafè astwo, èske selon ou menm nan rechèch ke w fè ke ou fè etablisman ke Afriken yo, nan yo menm yo te gon fason yo te wè astwoloji avèk astwoloji ke n ap viv jounen jodi an? Èske w fè yon diferans konsa? Wi, e se domaj vrèman jan w di an, kijan ke oksidan yo, yo vrèman manipile enfòmasyon ke nou gen kounye an. Vrèman nou pa ta sipoze ap pale de pwason, vèso, bagay sa yo, paske tout non sa yo se yon bann non grèk ke yo ye, men se enfòmasyon sa ke yo ban nou, ke nou menm nou genyen e ke nou kapab relye a. Ok, men jan w di an, Dogan yo, se yo menm ki te, kòman di sa? Eritaj. Non, se yo menm, eritaj wi, se yo menm ki te konn li. etwal lan yo. E se yo menm ki envante, pa envante non, men se yo menm ki vin pote anpil enfòmasyon sou astwoloji ki fè ke nou konnen l jodi a. Se pa bann grèk la yo, grèk la yo vòlè enfòmasyon sa yo de Dogan yo. Men se Dogan yo ki te konn fè dè nwit e dè nwit, petèt menm dè zane, yo kache yon kote pou yo kapab li pozisyon etwal yo, yo oblije te rete avèk zye yo yon fason nan nwa pou yo kapab wè etwal yo pi klè, pi nan pozisyon. Donk, se yon pakèt tan ke zansèt nou yo te pran pou yo pote enfòmasyon sa a ban nou. E wi, li enpòtan pou ke yo te fè sa, paske se konsa ke yo vin konnen kijan ke lanati pral chanje, kijan ke è yo pral chanje, e kijan l ap afekte bèt yo, kijan ke l ap afekte pye bwa yo, e kijan ke l ap afekte wotasyon tè a, ok, nan ki linivè ke n ap travèse kounye a, oubyen lè sa tou. Ok, donk li gen anpil bagay pou li wè, I mean, astroloji an vrèman, vrèman pwofon. Mwen pa konn tout bagay, m ap aprann toujou. Ok, men jodi an vrèman, se Dogan yo ki te pote bèl enfòmasyon sa pou nou. Yeah, non, men poukisa? Paske gon bagay ki vin rive, gen de lè yo di w fòk ou pa jete bebe a avèk dlo bebe a. Gen de vodouyizan, yo sèlman refite astroloji a nan mond yo, rien que par le fait que yo di w ke oksidanto yo, yo chanje non planèt yo. San ke yo pa teni kont zansèt yo, tout sakrifis ke yo te fè pou yo te mete sa la, epi pou lòt lannwit sèlman vòlè li plajya, epi w kite l pou li. San ke w pa rann ou kont ke gon pakèt travay ki te fèt. Èske w pa panse ke nan nivo astrolojik lan tou, ta dwe gen de rechèch ki fèt sou sa pou n ta restore non inisyal yo? Paske nou pa ka fin fè tout travay sa epi pou n kite tout pou yo, epi pou y ap di nou pa fè anyen. Donk ta dwe gon travay de rechèch ki fèt a se nivo. M pa konn si w panse, m pa konn sa w panse de yon apwòch konsa. Wi, e genyen moun ki fè rechèch sa, e genyen enfòmasyon sa. Tankou jan m t ap di o kòmansman an, nou genyen dye e deyès Kemet lan yo, ki genyen rapò a chak siy nan yo tou, ok, yo menm yo se yon siy, yo apateni a yon mwa oubyen a yon sezon. Jan m t ap di w lan kijan ke Sèkmèt, nou nan sezon Sèkmèt kounye a la, ok. Donk sa te fèt deja, nou menm kòm moun nwa sou tè a, anpil nan nou pa konnen enfòmasyon sa, paske non sèlman paske rechèch lan, anpil moun pa vle fè li, oubyen yo pa enterese, oubyen yo pa konprann poukisa li enpòtan. Donk wi, nou jis voye li ale, nou jete li an dizan ke bon, se Ewopeyen yo, se Oksidan yo ki vin chanje tout bagay, men sa pa vle di ke nou pa ta sipoze aprann un petit peu de li e pa la nou kapab al chèche verite an. Men si ou pa konprann sa ke ou jwenn nan deja, kounye a la avèk baz sa, ou kapab al konprann kisa ke ou poko konnen an, e jis pou fè, pou konnen kisa ou pral chèche. M kwè ke se sa ke li fè, li ede w al fè yon rechèch ki yon ti jan pi pwofon. Non, men se trè enpòtan, se trè enpòtan paske si n ap serye tou, nou rann nou kont ke menm a peyizan, lè w al lakay li, li p ap plante mayi a nenpòt ki lè, fò l kontwole lalin nan. Donk, li kontwole, sa vle di ke nan pratik lan, li gen yon rapò dirèk avè l. Men gen de moun ki refite l dirèkteman pou tout rezon sa yo ke nou sot di la. Donk, sèt, men nou, alò, m pa konn si w t ap di, eskize mwen. Wi, m ta pral di yon bagay, pou mwen jis bay un petit peu pwen sou sa w sot di an, tankou lalin nan kounye a la. Lalin nan li se, nou anba yon nouvèl lin depi le 28, ok, so nouvèl lin nan li vrèman, li s on bon tan si w vle kòmanse yon bagay, nouvèl lin nan ba ou, li ba ou yon enèji pou ke ou fè sa, li ba ou tan pou manifeste yon bagay. So, si w vle fè yon bagay, pou kòmanse yon bagay, bagay nan vi w, oubyen menm pou fini avèk yon bagay tou, li bon pou fè sa, ok, anba yon nouvèl lin. Si w ta renmen limen yon balèn pou mande pou yon bagay, pou mande lwa yo pou yon sèvis oubyen pou ke yon bagay manifeste nan vi w, kounye an se yon bon tan pou fè sa. Menm jan lè ke se yon plèn lin, ou vle rejte yon bagay, ou vle lage yon bagay nan vi w, yon abitid, yon moun, yon travay, ou kapab fè travay sa anba yon plèn lin. Donk se poutèt sa li enpòtan paske nou pèdi koneksyon avèk lanati e se poutèt sa nou nan zen nou ye kounye a jodi a. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. E Sekhmet, nou pral pale un petit peu de, e ann di Vodou se lavi, ki se yon mouvman ke m swiv. E èske ou kapab pale nou yon ti kras, Vodou se lavi a, se kisa li ye? Sa se dosye pa w menm. Se ou bay pitit sa nesans avèk mesye Héro. Wi, mwen se youn nan fondatè Vodou se lavi, menm avèk mari mwen, Mèt Héro. Nou te kòmanse Vodou se lavi le 28 novanm 2019. Ok, donk nou pa gen anpil tan. Vodou se lavi se yon mouvman ke li ye. Nou, menm avèk Mèt Héro, nou te sou gwoup WhatsApp epi Vodou, nou te vle aprann plis de Vodou alepòk. Eskize m. Epi nou vin wè yon seri de bagay ki pa fè anpil sans, ok, nan vodou a. Nou te wè ke vodou a te vrèman senkretize, nou te wè ke vodou an te vrèman, nou wè ke moun nan yo ap itilize li pou mal. Donk, avèk sa, ti baz ke nou te deja genyen an, nou vin di, bon, nou ta renmen pou ke nou kòmanse fè yon mouvman, Vodou se lavi se yon mouvman ke li ye, de ekspoze vodou an, vrè vodou an, ok, sa nou konnen ki ginen an. Donk, se sa ke nou te vle fè, e se sa ke n ap kontinye fè. Nou te vrèman kontan ke nou te travay avèk de moun o kòmansman, de manbo e ougan o kòmansman. Bon, tout moun, anpil ladan yo, yo jis al fè kòmsi travay pa yo, ok? Men Vodou se lavi vrèman, nou fè yon bèl ekspozisyon e n ap kontinye fè ekspozisyon gras a Mèt JB, ki se yon vrèman yon gwo atis ke li ye pou nou e pou vodou a e pou Ayiti. E li se yon ougan tou ki pote anpil enfòmasyon, yon jèn ki genyen anpil bon bagay nan li menm. Ou mèt di sa, ou mèt di sa fò, m aprann anpil. Wi, wi. Bon sajès. Mèt JB, Filozòf analfabèt voye anpil respè pou brother, m admire w anpil. Ayibobo pou Mèt JB, yes. Ayibobo, mèt sa fò. Nou trè chanse. Misye chante byen, misye dedikase kòmsi waw. Epi misye natirèl nan li menm, se l'Haïtien authentique. Lè w ap gade se Ayisyen otantik lan. Anpil respè pou ou, brother pa m. Mwen trè anvye w, mo lè m ap gade w gade kò nan chan yo, nan rivyè a, m ap gade dènye videyo Mèt JB fè. Yeah, yeah. Epi sèkwe dlo nan gade. Non, se trè enteresan. Yes, yes. E se pou sa ke mwen kontan Ginen yo voye Mèt JB ban nou, paske li se premye moun ke nou rankontre nan Vodou Se Lavi, nan ti gwoup WhatsApp ke nou te gen alepòk. E se li menm ki la jiska prezan, ok, ki la k ap batay ansanm avèk nou. E nou menm tou, nou travay avèk li, nou ba l dè zide de kisa ki li kapab fè, kisa nou, kòman di, expect, nou atann de li, paske nou menm nou nan dyaspora, nou Ozetazini, donk nou pa kapab Ayiti. Donk se li menm vrèman ki se yon gwo reprezantan pou nou, ki montre vodou a nan esans otantik li, ok, e se poutèt sa nou trè kontan ke nou genyen ni nan Vodou Se Lavi. Donk se sa ke Vodou Se Lavi ap fè. Nou vle montre, nou te fè yon gwo travay gras a manbo e ougan ki te ansanm avèk nou yo. Yo te vrèman ekspoze anpil nan diferan lwa yo, sitou lwa ke tout moun konnen yo, tankou Ogou, Freda, Dantò, kouzen Zaka, ok, donk yo fè anpil travay nan sa, yo te mete anpil enfòmasyon deyò, fè videyo sou yo. Epi, kounye a la, Vodou se Lavi te vle kounye a la pou nou ap montre de kote an Ayiti, de zòn an Ayiti ki enpòtan, ki mistik, ki ta sipoze pou pèp la konnen e pou ke odyans nou konnen de li. E nou pale de diferan wonga, ok, men m toujou di ke vodou a se pa wonga sèlman li ye, byen ke anpil moun vle pou se pou sa yo itilize li. Men se pa sa sèlman, vodou an vrèman vas, li gen plizyè branch ladan ni, donk nou te vle ekspoze sa tou. Nou te vle ekspoze vèvè yo, jan nou kapab wè dèyè mwen la, men menm se yon moun ki kwè nan vèvè anpil, paske vodou a, non sèlman li afrikèn, men li tayinos tou, ok, donk se la ke vèvè yo sòti, sitou nan tayinos yo, e nou respekte sa anpil, men se domaj ke nou pa genyen ase denfòmasyon ki te dèyè pou nou kapab pale de sa plis, ok, men nou vle dekòtike, mete tout bagay sa yo deyò, nou vle pou ke Ayiti vin yon pi bèl peyi, pou ke nou, timoun yo kapab konnen kisa sa vle di pou plante, e se poutèt sa nou apresye travay Toy Art ap fè a, ok, paske li se yon moun ki vrèman, se yon gwo lidè ke li ye tou, e Mèt JB, yeah. E m te wè Mèt JB te rankontre avèk Toy Art tou. Mèt JB te wè, lè Mèt JB di konsa yo rele li pou li vin vizite Toy Art, nou te di, ale, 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 make sure ou ale, nou fè tout sa nou te kapab pou ke misye te ale, e pou li pase tan sa avèk Toy Art, epi pou nou kapab montre tout moun tou ke Vodou se lavi, nou menm nou la, depi nou kapab ede, depi nou kapab ekspoze kisa peyi a bezwen, sitou sur le plan de agriculture, sur le plan de santé, sur le plan de éducation, bagay sa yo, se sa ki fondasyon yon pèp, ki fondasyon yon moun, e nou bezwen sa anpil, anpil an Ayiti kounye a, e n ap eseye fè ti sa nou kapab la. Non, men se a felisite, e m panse ke la, se yon prèv, e kòmsi vivan ke l ye, lòske pou nou wè ke nou kapab aletranje, men lòske nou fizyone avèk yon moun ki ka mache nan menm liy ansanm avè n, kòman moun ki nan dyaspora ka kopere avèk moun ki ann Ayiti an, kote chak pote pati pa yo. Paske travay Mèt JB ap fè anndan Vodou se lavi a, se yon travay ekstraòdinè. E deja nou te mete paramèt la. Donk kòman nou travay kòmsi an fizyon. Donk nou gen pou nou aprann de jan de koperasyon sa yo. E se a felisite. Wi, li enpòtan. Yeah, se a felisite. E lè w site non gwo fanm tou, Toya, ke nou gen anpil respè, paske manzè ap fè yon travay. Anpil respè. Chapo ba, chapo ba pou Li pa gen lidè nan sans sa, li pran wout la, e li fè l pou kont li, li fòmate brenn timoun yo, li kanpe ap goumen, e malgre l sot pase yon eprèv ki te trè grav la, li tounen kankou yon fanm tout bon, l kanpe kankou yon fanm djanm. Ayibobo, ayibobo, nou bezwen sa. Wi. Wi. Mentnan, Sèkmèt, tan ap avanse la, men mentnan, an nou ale, lè ou genyen ou menm Sèkmèt, ki vwayaje, ki kite peyi a, e k ap viv aletranje, kòman w defini tèt ou? Èske w defini tèt ou kòm yon vodouyizan, kòm yon ayisyen, oubyen kòm yon dyaspora? Kòman, ki kote w sitiye w nan liy sa a? Bon, m kwè m tou lè twa. Mwen kapab di ke mwen se yon Ayisyèn, mwen se yon timoun ki leve an Ayiti. Wi, m pa fèt an Ayiti, men mwen gen tou lè de kilti yo ansanm avèk mwen, amerikèn nan e ayisyèn nan. But mwen konsidere mwen ayisyèn paske mwen vrèman te pran anpil enfòmasyon pandan ke mwen te Ayiti, ti 10 zan ke m te fè yo, e m toujou vwayaje depi mwen kapab. Se paske peyi a tèt anba kounye a ki fè ke mwen pa pati, mwen pa vwayaje depi 18 oubyen 19 yo. Ok, men mwen trè konekte a peyi mwen, granmè mwen te leve mwen, granmè m sou bò papa m te leve mwen, e matant mwen yo tou, e monnonk mwen yo, yo te vrèman montre mwen kilti lan. Moun lakay mwen, manman papa m yo te vrèman, ce sont deux moun ki vrèman renmen peyi yo. Donk, akoz de sa, mwen menm tou, mwen vin devlope yon amou pou Ayiti. Nan jenerasyon pa mwen, e sitou timoun ki fèt isit, se trè ra pou wè ke, you know, yon moun tankou mwen ta renmen peyi Ayiti konsa, sitou si yo pa t vrèman fèt la, ok? Donk, men mwen vin tèlman avèk edikasyon ke m fè avèk tèt mwen, mwen vin wè yon seri de bagay ki fè ke mwen wè ke, you know, peyi isit, Ozetazini, se yon peyi ki fè anpil dega an Ayiti. Donk, mwen wè poukisa peyi mwen nan sa li ye kounye a la. Donk, wi, mwen wè tèt mwen kòm plizyè diferan de aspè nan mwen menm ki fè moun ke mwen ye a, men wi, mwen konsidere tèt mwen kòm ayisyèn. Epi, vodouyizan, tout ayisyen pou mwen menm ta sipoze vodouyizan, oubyen kapab di se vodouyizan, paske nou tout genyen kilti la nan san nou, menm si nou pa t wè moun lakay nou t ap fè yon seri de bagay oubyen pa t leve nou ladan l, men nou tout konnen ke Ginen an avèk nou. Nou tout konnen ke se Afriken ke nou ye, se la ke nou sòti, se enèji sa ki nan nou, ok, nou kapab pran santi li andedan nou. Se pa yon bagay ke ou kapab eksplike. Donk, wi, vodou a, li nan rasin mwen, li nan anndan mwen, e mwen respekte li anpil. Ayibobo, ayibobo, men se trè enteresan pou apwòch ou a, e n ap rann nou kont ke anndan kesyon an, e tou lè twa pati sa yo abite w e ou afiche l. Men kisa nou pral konprann plis, se ke n ap wè nesesite ke lè paran yo fè edikasyon moun yo, e moun yo yo menm, yo edike tèt yo, rasin yo pa janm, paske mwen menm m ap swiv ou menm avèk Mèt Erou, Tout sa n ap fè, nou enplike l, nou kanalize l sou Ayiti. Pandansetan ke ou ne nan peyi moun yo, ou te kapab kite tèt ou gwo, e gen de ti Ayisyen la ki poko menm apèn kite Ayiti la, travèse ki rive, li pi ameriken, li pi nan lòt kilti moun yo, e poutan ou rann lè edikasyon w te byen fèt, ou te byen plante, kèlkeswa kote w ye, w ap toujou rete kòmsi soude ansanm avèk rasin ou. Donk se trè fò, hein. Se trè fò. Wi. Wi, men mentnan kounya la, e Sèkmèt, lè w voye je w ap gade sa k ap pase ann Ayiti yo, se ki santiman ki travèse nou? Ah, se yon tristès ki vrèman, I don't know, ki debòde, mwen kapab di, mwen vrèman pa konprann Ayiti sa ki gen kounye a la, men mwen konprann li tou an menm tan, ok, mwen eseye pa gade anpil nan videyo, bagay ki vrèman twomatizan ke yo voye sou telefòn mwen gen de lè, mwen eseye pa gade yo paske se pa Ayiti sa ke mwen konnen an, ok, e m konnen ke Ayisyen se yon pèp ki renmen, ki renmen peyi yo, ki se son de moun ke mwen konnen, fanmi mwen se Ayisyen, mwen konnen kè Ayisyen, ok, donk sa k ap pase kounye a, se yon sòt de, se yon bagay ki design, se kòmsi yo, se yon bagay ki fèt an eksprè, ok, se yon destriksyon ke yo òganize, ke yo fòmile pou ka kraze Ayiti, paske yo konnen kijan ke Ayiti se yon peyi ki sakre. E le fèt ke nou ap pase evenman sa kounye a, sa, tan sa kounye a la, se paske gon gwo chanjman k ap vini, ok, e se pou tout moun konnen sa, ke tout bagay k ap pase kounye a la, se pa paske se konsa Ayiti ap fini, Ayiti p ap fini konsa. E yo konnen sa, e se poutèt sa yo make sure ke destriksyon an kontinye ap pede fèt nan tan sa. E konnen ke fòk destriksyon fèt anvan ke nou rekonstwi. E m konnen ke gen anpil moun k ap soufri, anpil moun ap mouri, gen anpil vye bagay k ap pase, men konnen tou ke gen yon bagay ki rele enèji. Donk, enèji mal lan, mal, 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 mal lan pa ka rete, fòk enèji bon an vini tou pou ke nou kapab jwenn yon balans, ok? Donk, pozitif e negatif sipoze vini mete tèt yo ansanm. E se sèl jan sa ke vrèman nou kapab wè yon avni pou Ayiti, se si nou menm Ayisyen deside pou nou travay ansanm, deside pou nou mete tèt nou ansanm, ok, deside pou ke nou rele espri yo, rele lwa yo, travay ansanm pou ke nou kapab wè ki solisyon nou kapab jwenn. Paske rete nan ti monn pa w la sèlman, epi ou pa vle ede youn ak lòt, ou pa vle tande, ou pa vle eseye wè kijan ke ou kapab vini avèk ide pa w, ok, pou ke ou mete men a la pat pou mete menm lajan ou ansanm tou pou fè yon bagay, enben pa gen anyen k ap janm chanje si ke nou pa fè yon bagay. E m konnen ke gon jou k ap rive ke Ayisyen nan dyaspora, tout kote dans le monde ap vrèman di ok, c'est assez, fòk nou fè yon bagay. E m swete ke jou sa rive trè byento, paske nou vrèman, m pa konnen, bagay yo vrèman grav, grav, grav. Ok, men m konnen ke bagay yo pral chanje, non sèlman avèk enèji planèt yo, gon bagay k ap chanje avèk sa. Donk, gon bagay k ap fòse, gon fòs ki pral fèt sou tè a, ke ou pral wè yon gwo chanjman ap fèt kanmenm. N ap oblije. E anpil nan nou ki ap soufri pou sa, men l ap chanje kanmenm. Ayibobo, ayibobo. De tout fason, ou mete aksan sou bagay ki trè enpòtan tou, nesesite pou nou travay ansanm, paske anpil fwa, li pi fasil pou yon moun wè yon moun fè yon bagay epi l ap kritike sa moun nan fè san ke li menm li pa eseye fè yon bagay, ok? Donk, prezante yon bagay, angaje w nan sa w kwè a, se yon bagay ki enpòtan. Epi tou, nou menm bò lakay pa nou, nou manke sa anpil, travay an ekip. Paske ou menm ou fè eksperyans lan, lakay pa nou, li pa yon kilti. Ou menm ki gen yon ti chans, menm si nou pral prèske fini, èske w pa twouve fòk gen anpil pasyans, anpil kouraj, anpil konpreyansyon pou travay an ekip avèk, bon, li pa nan kilti nou, men avèk moun lakay nou yo? Se yon bagay ki fasil, non? Non, li pa fasil. Nou menm nan Vodou se lavi, nou eseye sa, men franchman, se youn nan bagay ki fè ke Vodou se lavi pa pi lwen jodi an la, se akoz de sa, ok, paske tout moun vle fè afè pa yo, tout moun vle lajan kounye, kounye, kounye an, yo panse tout bagay se lajan. Tout moun, anpil moun pa gen ase de pasyans, ok? Epi, anpil moun pa gen sajès, ok? Gon bagay ki rele sajès pou ke ou pa, menm lè w fache, ou pa bezwen kraze yon lòt moun. E mwen wè ke nan kilti nou, nan sosyete vodou a, antouka, se yon bagay, se kraze youn ak lòt. And m pa konprann poukisa, m pa konnen kisa ki sa pral rapòte ou, ok, pou pale lèd avèk moun, pou vòlè moun, pou m fè yon seri de ekstrèm sou yon moun, si yon moun mande w fè yon travay pou yo, pou w ap di yo se pou yo, you know, peye w yon pakèt lajan ki degelas, ok. Men menm mwen pa fè sa, mwen pa konprann poukisa moun fè sa, se paske gon mank de amou nan nou menm. E mwen ka konprann poukisa ke nou rive a ce point, se paske peyi an vrèman prezante yon èn, ok, prezante yon kote yo pa care, gouvènman pa care pou pèp lan, ok, yo mete moun yo nan yon anviwònman ki pa sanitè, e vrèman kòm yon imen, sa w wè avèk zye w, sa w ap viv, anviwònman w, sa li prezante ba ou, se sa ke vrèman ke w ap wè. Donk, moun yo vin un petit peu limite. Donk, non sèlman yo limite fizikman, men mantalman yo limite tou, yo pa wè pi devan, yo pa wè yon fiti. Donk, akoz de sa, sa vin fè moun nan vin mechan, egri, vin jalou, vin malonèt, vin fè yon seri de bagay ki vrèman negatif. Ou konprann? Donk, si w wè negatif bò kote w, si w se sa ke w ap sibi toutan, w ap viv toutan, donk se sa ke w ap, you know, w ap bay, w ap rann. E m kwè se sa ki youn nan pwoblèm ke nou gen an Ayiti, nou pale youn ak lòt mal twòp tou. Sa se yon move bagay ke li ye, lè ke bagay ki sot nan bouch ou vrèman afekte anviwònman w. Donk se pou nou vrèman pran konsyans, e se sa ki pwoblèm nan tou, nou pa gen ase de konsyans, nou pa gen enèji de konsyans, so akoz de sa ki fè ke anpil bagay ki ap pase kounye a ap pase, e se vrèman domaj. Non, men ou mèt di sa, paske se vrè, lè w ap travay an ekip, mwen menm avè w nou pa pale sou sa, men mwen fè eksperyans ou gen gwoup elatriye nan plizyè bagay. Travay an ekip avèk sitwayen lakay nou yo, se pa yon bagay ki toujou fasil. Donk, avan yon moun reyisi yon ti bagay avèk de twa moun, li gen dwa pa ka di w men kisa l afwonte, e ou sinyale yon pakèt bagay la ke mwen menm ke mwen viv. Donk, e moun lakay nou yo, yo pa vrèman twò konprann, yo pa vrèman twò konprann kòmsi defwa pwojeksyon ki genyen, anbisyon ki gen nan yon bagay, pasyans ke sa mande. Donk, m panse ke tout vokabilè yo, ou itilize l, e moun yo tou, e nan espas jan y ap viv lan, difikilte an, se sa k fè, menm pou n travay avèk yo, premye eksperyans, dezyèm eksperyans, se enpòtan. E pou n mennen yo tou al nan nivo a, si nou vize menm bagay, fòk ou gen pasyans ke sa mande, bagay yo pa soti. Alò, se petèt konsepsyon yo gen de moun ki nan dyaspora tou. Gen enpe sa, m panse ke lakay pa nou, yo, sa tou. Moun ki nan dyaspora yo, yo gen tout bagay nan men yo, yo p ap soufri de anyen. Une fwa ke yo vle l, se genyen l a la segonn. Sa pa jwe nan avantaj kontribye ansanm nan. De tout fason. Wi, e yo p ap viv li, so yo pa konnen ke nan dyaspora, se yon lòt tip de esklavaj ke li ye. Yeah. Se yon bagay ki, li pa, li, sa yo wè a, se pa sa, se yon ilizyon ke li ye. Anpil nan nou tou voye movèz imaj ba yo. Gen anpil moun nan dyaspora tou ki konplenn yo, ki fè konprann ke y ap viv byen tou. Sa li gen a wè tou avèk yon seri de moun ki nan dyaspora. Wi, wi. E sa se yon awogans ke li ye, ke yon awogans ki deplase ke li ye, paske se manti, se pa verite ke w ap bay, e w ap fè moun nan panse ke w ap byen mennen, alòske se pa vre. Antoulèka, antoulèka, de tout fason, entèvansyon an te trè, trè, trè enteresan. Avan nou fini, n ap fini avèk yon dènyè kesyon sou astroloji, Sekhmet. Èske anndan astroloji an nou kapab di gen pwofesi oubyen se de sik ki genyen, se de bagay siklik? Kisa w ka di nan apwòch sa a? Bon, mwen kapab di li siklik an plis, olye de pwofesi, byen ke genyen Nostradamus, gen lòt moun pwofèt ki di yon seri de bagay, de tèl bagay pral rive. But pou mwen menm, mwen santi ke li plis siklik paske planèt lan yo, yo gen travay yo pou yo fè. Menm jan nou menm nou gen travay pa nou n ap fè sou tè a, yo menm tou yo genyen bagay pa yo ke y ap fè nan lespas, dans l'univers, ok? Donk chak ane, chak mwa, chak jou, yo genyen yon seri de degre pou pou yo fè, ok, pou ke yo kapab rive a travay pou yo gen pou yo fè a, ok. Donk, se sa ke mwen menm mwen panse. Li gen pou wè anpil tou avèk nimewoloji, astwoloji avèk nimewoloji ansanm, kole ansanm, e w ap wè ke sou platfòm mwen an, mwen pale de enèji nimewo yo anpil, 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 paske menm nan Bib lan, w ap wè ke genyen yon chapit ki rele nimewo oubyen nimewoloji, yon bagay konsa, m pa konnen kijan l rele a, men nimewo gen yon gwo, gwo, gwo bagay ladan li, ok, byen ke nou pa ka wè nimewo avèk zye nou, men se yon bagay ki vrèman divin, menm jan kijan astwoloji a se yon divinite ke li ye tou, se menm jan an tou, nimewoloji a gen anpil divinite ladan li e ki gen rapò avèk nou menm, avèk sant moun ke nou ye a, avèk chakra nou yo, avèk tout enèji. Tout bagay se enèji. E lè nou konprann sa, lè nou konprann ke tout bagay se enèji e vibrasyon, n ap viv pi byen, n ap konn kijan pou ke nou konprann lavi a. Ayibobo, ayibobo. De tout fason, Sekhmet, m pa gen mo pou m di w, jan m vrèman te pran plezi pou nou pataje espas la. E m pa konnen si gon dènye bagay w ap di, men anpil enèji pozitif e n ap di moun ki anba live yo, pataje, abòne ni a paj Vodou se Lavi, ni a paj Ayiti Koneksyon. Ede nou pataje, fè plis moun. M vrèman te kontan genyen w la e pou jodi an, Sekhmet. E nou espere se pa pou yon dènye fwa, paske kay la e kay ou li ye. Ou rete twò lwen, non men se serye. Ou ka santi ke m konnen gen lontan nou te sipoze pale, men nou, ou konnen kijan lavi a. Men la ou ka santi ke gade valè, ou ka santi prezans ou sa l pote pou kay la, donk jan w wè m di w lan, e kòd la twò long, menm jan m t ap di avèk Aïssa Tamiwa, nou se de fondatè, nou se de moun ki alorijin e m p ap ba nou, m pa janm sispann kòmsi enèji nou trè pozitif e nou bezwen sa. Nou bezwen mete moun dèyè pou nou ale nan sans sa. Donk vrèman. Nou sipoze, yon sèl bagay m ta di pou m fè, pou nou fini, se ke m ta renmen pou ke tout moun vrèman rete pozitif nan tout sa ke n ap fè. Menm lè bagay lavi a di, menm lè nou gen pwoblèm avèk lòt moun, toujou gade pati pozitif ke w genyen nan vi w. Gon bagay ki rele gratitid. Toujou gen gratitid pou sa ke ou genyen, pou sa ke ou konprann nan lavi a, pou moun ki bò kote w. Toujou kenbe sa, pa eseye pou ke ou pa ale nan sans negatif la twòp, ok? Byen ke nou tout sipoze gen tou lè de enèji sa yo, men toujou leve tèt ou nan sans ki yon ti jan ki pozitif lan, paske se sa ki pral ede vibrasyon. E lè vibrasyon wo, ok, w ap wè ke non sèlman espri yo ap vin pi òmonize avè w, men w ap wè ke tout lòt bagay, lanati, bèt yo, enèji selestral yo, yo tout pral vin pi òmonize avè w. E w ap wè ke w ap wè vi w ap mache pi byen. E se pa paske m ap di ke w ap gen lajan, non. Non, se pa sa. Paske lavi a se pa lajan, lajan, lajan. Se lavi a se pou ke ou santi w an amoni, pou santi kè w ap vibre pozitivman, ok? So, menm lè yon moun frape w bò isit, frape w bò lòt bò, annik rete nan sant ou, rete nan serenite w, ok? Epi konnen ke demen ap toujou pi bon, w ap toujou kapab aranje pou ke ou ranje vi w, pou ke ou kapab konnen ke w ap gen yon fiti ki pi briyan. Donk, si nou chanje vizyon nou, n ap wè ke bagay yo ap chanje bò kote nou tou. Donk, kenbe sa kòm yon ti sijesyon. Ayibobo, ayibobo, Sekhmet, vrèman pa gen mo, kay la te manke w, ou byen vini. Donk, mèsi. M espere donk la. Mwen kontan m te la avèk nou jodi a. Non, se vrèman nou kontan. De tout fason, nou di mèsi a tout moun ki t ap swiv. Ede nou pataje. Wi, ayibobo a tout moun. Mwen wè tout bèl mesaj lan yo la, kòmantè yo. Mwen di tout moun ayibobo, mwen Bernine, mwen Bosou Plus Puissant, Michel, Alectus. Mèsi a nou tout ki te vin gade mwen la jodi a avèk Filozòf Analfabèt. Mèsi Haïti Connexion tou pou opòtinite a. Ayibobo, mwen m ap salye Manyo Kanmè, Freda ki la, avèk tout lòt zanmi ki la, ki anba live la. Donk, sur ce, mèsi anpil. Sekhmet, nou espere yon pwochèn fwa, ok, w ap vini pou kontinye, paske espas la se espas nou li ye. Ebyen, a la pwochèn, vrèman, m vrèman kontan prezans ou te la pou jodi a. Ayibobo pou nou. Pase yon bèl jounen. Ok, mèsi. Bye bye. Bye bye. De tout fason, nou di mèsi a tout moun ki t ap swiv live sa. Ok? Nou espere ke n ap wè nan yon lòt randevou. Ke Bondye lavi a pwoteje nou. Ayibobo.